mond lan. Moun ou fè konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè kout la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w s on pa bon. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Epi met gason sou ou. Paske al chifon non la. Kòman w fè ateri nan chanm ou la, Angel? Pa bezwen enkyete. Sa rete bon. Se pa fòt nou. Ou sonje nou t ap bwè anba, epi. Epi kisa, Angel? Epi kisa? Jezi. Angel, kote madanm mwen? Madanm ou poko rantre, sa w gen la? Kote w prale la? Pa manyen m Angel, kòman kote m prale a? Se jis se sekrè nou toulède, madanm ou pa bezwen konnen. Ou anraje, ou konn sa? Ou anraje Angel. Poukisa? Kèl misye. Men kisa mwen di la vin mete misye menn. Cheri. Pa manyen m, pa manyen m. Ki cheri m te ye ansanm avè w? Pa manyen m. Kèl misye. Sa pou m te fè a m gentan fè l. Sa w ko wè la. Toulèka nou byen pase. Mesye, depi lè m fin rankontre Angel la, m pa janm rele l non, m pa janm konn sa k pase. M pa konn si l oke avèk sa k pase. Bon mesye, fè yon ti koze pou mwen. Hi Angel, kòman w ye? M anfòm, mwen pa wè kiyès non. Eric. Oh, Eric kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm sa k ap fèt? Poze, mwen m pa janm tande depi lè a non. Ah, m vrèman dezole paske m te pran nimewo a vrèman, m pa t janm gen tan pou m te rele w. So, m vrèman dezole pou sa, ok? Ok, pa gen pwoblèm, kòman fanmi an ye? Tout bagay anfòm gras a Dye. E pou ou, kòman sa ye? Tout bagay ok, mèsi bokou. Ok. Angel, mwen vle mande w yon bagay silteple. M pa konn si sa posib pou ou. Kisa l ye? M pa konn disponibilite w la nan jou yo, èske ou ka fè m yon favè silvouplè, jis pou nou fè yon ti sòti, like, nou ta fè yon ti pale epi konsa nou. Eric, pou le moman la m gen de seri bagay k ap boulvèse m, lespri m pa yon ti jan nòmal, m pa kwè m ka sòti kounya non. Vrèman, kisa k ap domine w konsa? Ou ka fè yon ti pataje l avè m silvouplè? Ah, se pèsonèl. Pa oblije pèsonèl pou mwen, m ka konnen l, silvouplè? Non, m panse lè m gen tan, lè nou plis konnen, m ap esplike w, men pou le moman la, m p ap kapab. Ok, ban m di w Angela, but se youn nan moman ke m te mande w pou sòti ansanm avèk mwen. M panse nan moman sa la, nou youn ka eseye konnen lòt. But konsa m ap kapab konnen pwoblèm ou an. M panse si toutfwa ou rete lakay ou, mwen ret lakay mwen, se nan telefòn n ap pale, l ap enpe difisil pou m konnen w, pou w konnen m tou. Men si toutfwa ou ban m chans mwen sòti ansanm avè w, m panse ke w ap konnen m plis. Silvouplè. Yes, I know, but m ap di w lè m prè pou sa. Fò w konprann mwen tou. Angel, m konprann ou, m konprann ou. Men m ta renmen sa fèt, silvouplè. Ok Angel, m pap fòse w. So, m panse ke lè w disponib lan, lè ke w vle, just reflechi sou sa, epi pou kapab rann moman sa posib pou mwen, silvouplè. Byen ok. M pa gen pwoblèm, sof ke m ap toujou tcheke sou ou pou m konn kòman w ye, pou m konn èske w ok. But Angel, m ap toujou ret an kontak avè w, m ap toujou tcheke sou ou pou m konn èske w ok, pou m konnen kisa w fè. Like, toujou panse nan moman sa, randevou nou an, jis pou w kapab rann sa posib pou mwen, ok? Ebyen ok, mèsi pou konpreyansyon w ok. Dakò Angel, mèsi difè ke w te resevwa apèl mwen. Dakò. Dakò, pase bon aprè midi, pran swen de toi. Ou menm tou, bye bye. Alright. Jan Eric panse se bagay lanmou m pral pale avè l. Poko konn poukisa m te fè sa cheri. Kote w wè m ka nan nèg kounya ap rele m li bezwen sòti. Se pa kounya cheri, lè m bezwen w la m ap rele w, se mwen pou konn kilè pou m rele w ok. Mesye John. Sa gen Angel. Sa gen tout dan w deyò konsa Angel. Kote w te ye la? M bezwen w pou yon ti pale. Pale pa manyen m Angel. Kisa w bezwen? Sa k pase? Sa gen la? Ann antre nan chanm nan. Antre nan chanm avè w Angel. Ou bliye sa k te pase lotrefwa? Mwen menm antre nan chanm ou. Non monchè ou pa serye. Kisa k te pase? Nou toulède te sou. Mwen di w pale pa manyen m. Pale pa manyen m. Nou toulède te sou epi sa k te pase men sou m ka fè w vre la. Epi w byen serye wi. Angel ou bliye si m gen madanm? Madanm mwen se zanmi w li ye wi Angel. Angel pale pa mwen. Ou pa tande lè mwen pale avè w. Se sa m pa renmen an wi. Kote Loulou pral konn sa hein? Bon si madanm mwen ap sot travay la. Pou sa, dèfwa madanm mwen sot travay bonè. Nou pa ka kanpe la ap fè jan de bagay sa. Li poko ap vini. Ou konnen m ka fè w viv reyalite ke w ap chèche a. Ki reyalite Angel? Ou konnen plis pase m. Ou pa konn de kisa m ap pale a? Kisa? De kisa w ap pale? M pa konn de kisa w ap pale a. Tout sa w vle genyen nan vi w la. Sa w manke a wi. Ann ale non. Angel. Ann al pale. Just pale. M pwomèt ou m p ap. Ok nou ka pale la. Non, ann al nan chanm nan nou pale. Sèlman Angel, pale sèlman nou pral pale. M pa t menm sipoze antre nan chanm sa ankò. M tande wi, pale. Ok. fin konble mond lan. Moun ou fè konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè kout la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kopye lòt zanmi l, li trete w son pa bon. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Move zanmi, move zanmi, move zanmi anvayi tout lemond. Ou poko fini toujou manman? Ok, m prèske fini wi. An palan de sa cheri, kot kòb la m te mande w la pou m al achte bagay la? Ok cheri, m ap jere sa. Ok. Paske tout bagay bon pou l pale, e pa kouche sou do w ap tann mwen vini. Tout bagay ap regle manman. Eh ok dakò, pa gen pwoblèm. Men bebe, an palan de sa, ou pa janm tande e wè Angel? Ou rankontre l nan wout? Non. Sa w tande l genyen menm? Ok. M konnen nou konn pale. Oh. Ou konnen nou konn fè kisa? Nou konn pale. Konn pale ak kiyès? Ak Angel. Oh, men yo mèt pran vè a nan men w. Cheri, pa di m ou nan konvèsasyon avèk Angel, ou jwenn Angel nan lari nou kanpe pale non. Ou nan konfyolo a Angel? Non cheri, kòman sa? Non, m pa konprann bagay sa. A chak fwa nou rankontre pou nou pale bon ti bagay nou, ou konprann nou pa menm gen tan menm, men chak lè nou fè yon rankont pou nou enjoy nou, e don sèl Angel, Angel w ap pale. Fò m konn nan ki konfyolo w ye avè l, paske yon Angel pa ta ka enterese w konsa. M di w fò w voye je sou ti pitit la. Wi, wi, avanse pou mwen. Fò m voye je sou ti pitit ou a. Men cheri, m ka mande w pou li, e se ti nyès ou li ye. Ou pa ka fache avè l. Ou wè la, ou te kòmanse byen pwòp, ou kòmanse gate san m. Ban m al nan salon an. Non cheri, non cheri, an nou kite sa, an nou kite sa. An nou kite sa. Kòman sa? Toutan, toutan ou Angel, ou Angel, ou Angel, ou Angel. Nou kite sa, ou konnen ou pa ka fache a mari w. Enben oke, pa gen pwoblèm. Wi cheri, e kòb la, kote kòb la? E fouye w vin fouye m? Non, kòman w fouye a? Mezanmi, fè lajan nan men w pou dòmi. Oh, m konprann. Vin kouche. Enben oke, men e kòb la? Enben w wè, kounye a w pale. Ou konn kot lajan an ye, cheri. Touche. Oh, vrèman fatige. Oh, epa matant mwen pa rele m mezanmi. Sûrement li pap vin wè m ankò. M al pran tan. Antouka, rele pou m rele li. Oh, kiyès la? M pa t gen randevou a moun non. M a kanpe vite, li ka gentan vini. Who's this? Se mwen, matant ou cheri. Tati! Hey! Gade jenès mwen bèl! Kòman w ye cheri? Kounya tande w, oh my God! Kòman w ye? Anfòm! Tati gade jan w bèl! Ou bèl tou wi cheri men sak sou w la? Ah Tati, alright! Kòman rad la? Li twò long, li twò kout. Non monchè bagay sa pa bagay pou mete anndan kay mesye a. Tati! Tati. Se jis yon rad, Tati. Non, bagay konsa pa bagay pou mete kay mesye a. Lè w ap abiye w anndan kay mari w se ti bout pot. Bon mwen menm ki matant ou, m p ap mete bagay konsa sou mwen. Tati, ann al chita. Ou gate san m mache, mwen m konnen m ap vin wè oh oh. Anndan kay mesye a, pa gen dwa abiye konsa. M jis renmen ti rad la. Kounya la, kounya la, si lè l wè lòt fanm nan lari a bout pantalon. Oh non, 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 pa rive la, Tati, pa rive la. Tati, men w pa rele m, ou ban m sipriz. Ah, m te di m ap annik parèt, m ap fè aparisyon, m fini. Tati, ou p ap pran anyen? Gade jan m kontan. Ou bèl wi, ki dènye fwa nou wè? Ah, depi nan antèman an, ou ale, ou konnen ou sèl m gen la, Tati, ou pa vle kite m. Sa pa vle di m pa renmen w pou sa. Mezanmi. Ou konnen. Ou kite m nan yon lari m sèlman, ou konnen mwen menm ki bò isi. Kòman mari w ye? Li byen, ou konnen travay. Mesye sa toujou ap travay. Swa l pral vwayaje, yon lè l vwayaje. Oh, dènyèman la, l fè yon mwa deyò. Oh, sa w fè? Pitit, se yon zanmi m gen ansanm avèk mwen la, Tati. Gen ki zanmi w ap pale m la? Yon ti zanmi m genyen m te jwenn m ede l. Men m te rekonèt li deja, wi. Ok. Wi, kounye a la, se li ki ansanm avèk mwen. Kòman w ye Tati? Sa va mwen, sa w fè? Mwen la. Mezanmi gade jan nyès mwen bèl. Kòman timoun yo ye? E pa ti kontan m kontan wè w non cheri. Kòman timoun yo ye? Kòman mari w ye? Timoun yo trè byen, m kite yo New York, mari m. M byen anvi wè yo Tati. Mezanmi w elwanye nou nèt. E pa, ou pa fè manti non. Ou elwanye nèt. Nou pa gen deba sou sa. Ou pa pran anyen Tati, pran bagay pou ou. Men wi. M konnen w renmen ti diven, ban m pran ti diven pou ou. Ok cheri, ok ma chérie. Mezanmi gade nyès mwen sa, m pa vle wè l sou ankò. Tati, kòman? Pa di m gon zanmi w isi a. Wi. Kounya li menm li dwe bout pantalon l mete epi mwen m ap met gwo wòb. Ah, wi. Sa w fè menm? M pa fè anyen Tati, mwen la, travay. Ya, travay, tout jounen travay, travay. Oh oh, e pa ti kontan m kontan wè nyès mwen non. Mwen tou Tati. Sa w pot pou mwen? Anyen m pa pote cheri. M pa pote anyen paske se yon vwayaj inatandi. Ou pa di m non sa w vin fè Tati. M te di konsa w ap di m. E mwen vini, m te di w deja se ka yon zanmi m mwen desann, yon bon zanmi. Wi. E ke m gon bagay m vin regle. Bon, se yon long istwa, m ap gentan eksplike w. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen cheri. Afè granmoun, m pa rantre nan afè granmoun. Pale m non pitit, ou di m ou gon zanmi w ap ede, ou konnen l byen? Wi tati m konnen l. Ou te rekonèt li wi. Ou ka bliye l pou kounya. Men wi matant li te mete l deyò. Twòp bagay pase nan tèt la. Ou menm ou ale lwen depi lè. Ah, ou ale lwen wi. Ede m ap ede l, matant li te mete l deyò tou sa. M jis ap ede l tati. W ap ede l? Anndan kay ou a? Wi. Èske l pa t gen kote pou l ale? Humm. Kè m sote wi nan bagay sa madanm. Non, pa bezwen fè kè w sote tati. Dayè m pa ta renmen ou konnen kòman bagay yo ye. Wi m konnen sa. Moun nan li ba w bon figi jodi a demen si Dye ve bagay yo chanje. Wi m konnen, m konnen. E pa ti kontan m kontan wè w non. Mwen menm tou tati. Ebyen kòm m konnen nou p ap rete non m ap. Ou gentan ale, John al travay, fò w vin wè John. Fò m vin wè John, fò nou kwaze. Ok tati. E nou de a m genyen bò isi a. Wi, pou m al mete w deyò. Ebyen. Kontan wè w anpil tati m prale. Non, m ap vini ankò. M ap fè 2 semèn ankò. Ok, ok, ban m al mete w deyò. Vini rapid tati. Non m ap vini, w ap wè m cheri, w ap wè m. E pa ti kote m kontan wè w non. Sèlman m di w vye moumou sa lè m tounen m pa vle wè l sou ou. Ah mete bagay mwen m di w granmoun mwen menm ki granmoun m pa mete bagay konsa. I love you. I love you too mama. Mwah. Rele m wi lè w rive tati. M ap rele w, m ap fè w konnen m rive. Ok. Wè wòb mwen menm li menm m pap mete l. Antouka, m byen renmen ti tèt wòb la. Kilè Angel ap dòmi? Sa ki m gad afè m. Alo Wi bebe Ban m di w konn ti pak ki anba dèyè apatman an Ya Bò kot pisin Se kounya wi pa rete non Ebyen dakò Dakò bebe Bye. sa, yon solèy tou cho. Oh oh. Sa m rayi avè l la, ti nèg sa toujou pa prese. Bon, li menm li panse e sou lanmou m ye avè l la. E bezwen m bezwen l pou l ede m akonpli sa m gen pou m akonpli. M kòmanse fè twòp tan la. M pa kòmanse anyen. Ebyen ok baz, m ap rele w aprè dakò? Alright. Bonswa love, kòman w ye? M byen e ou menm? Anfòm, kòman jounen w? Dat m ap tann ou la, w mete m chita la Eric. Ah, I'm so sorry. Se yon kote m t ap sòti lè w rele m nan, se sa k fè m pran du tan pou m rive la. M swete sa pa deranje w. Anyway Eric, ok. Ban m di w. Ou sonje sa m te di w konsènan de doudou m te di w m gen pou m pale avè w la? Yeah, sa k pase? Ebyen jodi an, m vle w ede m al laba. Sa k gen? But ou konn Loulou se yon move moun. Loulou, de seri de bagay Loulou ap fè m anndan an la m pa renmen. So m bezwen fè Loulou peye pou tout sa l. M pa wè Madan John se yon moun konsa. Ebyen se mwen k ap viv anndan kay la Madan John wi. Se mwen pou esplike w wi tout sa l ap fè m pase. Men, kisa w vle fè? Kisa w panse fè nan ka sa? Mwen menm m vle jije avè l Madan John. M vle jije avè l pou tout sa l fè m pase yo. Baby, ban m di w yon bagay. Kanpe tèt ou pou pale avè m. Kanpe tèt ou pou pale avè m. Like, m ka konprann sitiyasyon w. Ok? M ka konprann sa w ap andire. Like, ou se yon jèn fi. Ou ka ap rankontre dè difikilte sou wout ou. Men poukisa w pa vle vin viv avè m? Non. Fò m fè Madan John peye sa l fè yo. Vin viv avè m. W ap ede m? Baby, m vle ede w. Madan John. Nan ki Madan John te ye? Loulou se zanmi m li te ye avan. Nou nan inivèsite t bon zanmi. M pa konn si e paske l marye a kounya l vin wè m pa nan nivo l ki fè l ap regle bagay konsa, l ap fè m tout sa l ap fè m. Baby, ban m fè yon ti pale avè w. M vle w gade m nan zye, right? Silvouplè. M pa vle pou w ap aji konsa. Ok? So, m panse w ka jere sa. Eseye jere l. Ok? Paske si w gen yon pwoblèm ansanm avèk moun, avèk yon moun se zanmi w li te ye, like, ou ka chache yon fason jere sa. Baby, please. Mo vanjans lan, li pa ladan. Eric, ou avè m oswa w kont mwen? Se avè w m ap pale, reponn mwen! Men cheri, kisa w vle m aksepte la? Kite w fè. Pou w ede m vanje pou tout sa l fè m yo. Baby, mwen renmen w. M pa vle pou w al tonbe nan yon seri de bagay ki. Eric, get out! Eric, fout ale, ale! Angel! Ale! Angel, ou pa sou ale? Angel! Angel! Sa m ka fè la? Sa mande anpil refleksyon e m renmen tifi a. Sa m ka fè la? Ok. Nenpòt jan m p ap pèdi madanm mwen menm. M ap panse sou sa. M oblije panse sou sa. Angel, m ap vini. E l ap dòmi. Oh, Tati. Oh, oh. E soti n apral soti la, wi. Ou pa ka soti non, cheri, paske m bezwen w pou nou pale. Sa k pase? Non, m gen bagay k ap pase nan tèt mwen, fò m pale ansanm avèk ou. Oh, ou oke, Tati? Kote w mwen vini, nou fò n pale. Oh, ou fè kè m sote. Ou pa bwè anyen? Kounya son lòt bagay ki la. Ou pa bwè anyen? Non, m p ap bwè. M pa sou sa. Sa w t ap pale avè m lotrejou a. E li menm m vin retranche avè w. Nou te pale plizyè bagay wi, Tati. Gen zanmi w lan ki isi a. Oh, sa l genyen? Sa Angel genyen? E non l sa? Wi, se Angel, Tati. M te di w sa l gen zanmi. E pa tifi sa ki lakay, ki te lakay matant li, matant li chase l kòm move zè. Se de li menm menm mwen vin pale w la. Lotrejou m kontre matant tifi sa nan store, se pa de bagay li di m tifi sa vin lakay li, li fè dega. Si l pa konn sa l ye, li pèdi mari l. Oh, Tati, m pa konn Angel sou moun konsa. Son chanson, oh Tati, oh Tati, tankou son bon moun li ye. Ou son tchetche ou gen lakay ou a la madanm. Se mwen k ap di w. Se matant ou m ye m wè danje pase w. Tifi sa, matant lan di m konsa, li rantre lakay li, li seme lapagay. Si l pa konn sa l ye, li pèdi mari l. Tifi sa m wè w kenbe anndan lakay ou a. Gade jan m sezi. Ou poko, e poko sezi w sa? Ou poko sezi m poko met nan men w. Oh oh. Tifi sa m di w pap ka kenbe l lakay ou a. Lè m tounen isi a ankò m pa vle jwenn li la. Mezanmi Tati. Son, son, mwen di w son machann bòlèt anbilan w gen lakay ou a la. Mezanmi m sezi Tati pa pale konsa. Kòman m pa pale konsa a? An, tifi sa fè w pèdi baby. Non, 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 Tati pa rive la. Oh, Pa rive la. an, ok. Bon, li te ka fè matant lan, li te prèske fè matant lan pèdi mari l. Sof ke mwen Angel, mwen Angel son moun m ap ede, epi li ede m nan. M ap ede wi. L al travay. Son ti bebe. Epi li rantre. Son bebe. Mwen jis ba Angel 3 mwa Tati, apre sa pou l mache pòs li, men m pa kwè Angel ta. Sèlman, mwen pale w. Sonje m pale w pou pa di matant ou pa t avize w. Un homme averti en vaut deux. Mwen pale w. Lè m tounen la m pa ta renmen jwenn tchetche sa isi a toujou. Mezanmi. M pa konn si w ap fè avè l, si se yon lòt kote w ap mete l, m pa ta renmen jwenn li la. Paske fi sa se sa l fè menm mache kraze maryaj moun. Gade jan m sezi. Ou poko sezi cheri. Ou poko mete mèt afè a deyò wap di w sezi. Mwen nan matant li, matant li banm degenn li. Wè kanta pou maryaj paw la. Map tou di w sa, kanta pou maryaj paw la se sou fiyèl mwen pou l pase pou l kraze. Mezanmi Tati chita. Kot ebyen son princesse fi sa ye vre. Bon mwen menm mwen pale w. Zanmi w sonje m pale w. Mwen pale avè w. Ebyen ok Tati. Sa w wè m ap fè a la se tout sa sè m si l te la l ta fè. M ap pale avè l. Mwen di w lougawou sa fòk ou mete l deyò lakay ou. M ap pale avè l Tati, m ap pale avè l ok. Ok m ale. Ok cheri. N a wè. Ok, ok. Mezanmi ki pwoblèm sa? De kisa Tati ap pale la? Bagay sa fòm chèche konn, like fòm chèche konnen. Angel? Oh, ou te la? Pardon. Fòn pale wi Jou. M bezwen w fon ti pale. Sa k gen la? Poukisa tout sa? Matant mwen ki te vin la pitit, t ap esplike m yon bagay. Kisa k pase menm? Ah, m a esplike w aprè. M ap bezwen m pral anlè an. M santi m ta pral soti, m rele w, m panse w t ap dòmi. M t ap dòmi, se vwa moun nan m tande ki reveye m. Oh. M konn si se matant ou tout sa. Santi m ta pral soti, m ap tou pa soti ankò epi m nan chanm nan, m ap rele w. Ebyen ok, kite m al pran yon ti van deyò non, lè fini m ap vin kote w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Ok, alright. Move zanmi fin konble mond lan. Moun ou fè konfyans lan, se li k ap pale w mal. Move zanmi fin pran lemond nèt. Kou genyen ou pataje, kou pa genyen y ap pale w mal. Ou konn gen yon zanmi epi w fè l tout konfyans. L ap mòde w, l ap soufle w, fè w tout sa k pa gen sans. Lè kout la nan men nou, n pataje l an 50. Lè l kontre lòt zanmi l, li trete w son vagabon. Kiyès ou ye menm? Ki kote w te bezwen m? Se Angel. Ah se ou k Angel la? Wi se mwen cheri. Te pou mwen wi. M tap mande pou ou sa pou m te fè w. Ya, m wè w tap ouvè gagann ou lòt bò ap di Angel. E lakay ni nyès mwen m gen dwa ouvè gagann mwen? Èske e lakay ou? Sa k genyen menm? Enhen. Sa ankò? Ebyen ou konn sa k pase, misyon w lan ou pap ka akonpli l anndan kay nyès mwen an. Paske mwen menm mwen vle pou w kite kay la. Bwavo. Mwen misyon pa m nan. Hello hello guys sa kap fèt se aktris pa nou an Angel oh yes Angel e poukisa wap gade m mal konsa Timoun se bon la, se pa move a. Staff la ap tou pwofite di nou tout jwaye Nowèl byen fete timoun. Pa neglije fè kè nou kontan men anpil pridans. E an menm tan staff la ap tann kado Nwèl lan nan men nou. Oh yes. 2 ka nou bezwen timoun. M konnen nou kapab, nou kapab. Push nou timoun, fè nou rive, fè fanmi nou, zanmi nou, mennaj nou, ti boubout nou abone timoun. Fè sa pou nou please timoun paske gen bagay kap vini wi timoun nou pa kwèm adje sam konnen kap vini la timoun ap regrèt wi timoun m konnen gen anpil nan nou kap tann Angel tonbe pa vre èske map tonbe m gen tonbe mwen ou bezwen repons la abone pataje like timoun m renmen nou anpil timoun kò a pa tèlman fin bon m pap rete m renmen nou anpil anpil. Anpil bizou love you love you guys bye bye map tann nou kado a nan men nou joyeux Noël tout moun. Hello guys kòman nou ye se atis pa nou Rosie nou konnen slogan se team loulou feyton move zanmi mwen salye nou mwen swete nou please gade video yo pataje video yo kite kòmantè pa nou sa ap ede nou anpil donk mwen swete nou yon bòn fèt Merry Christmas and Happy New Year se atis pa nou se Vrozi al gade video yo e pataje yo silvouplè.